Some of you, you are taking too much time trying to convince people to love you that do not matter. Some of you are taking way too much time tolerating and trying to get people engaged that don't matter, that don't care, that are never ever gonna help you get into your destiny. I felt like saying to you this week, if somebody can walk away from your life, let them walk away. You shouldn't have to convince anybody to love you. If they can walk, let them go. If they leave you, it means they're not attached to your future. Snow, Derrick, Mitchy Naida, Sergio Casta, Jenny Flore, John Kerry ou Moïse. Mwen pote yon gran remèsiman, yon gran felisitasyon a elèv mwen sa yo. Donk, mwen renmen nou anpil elèv mwen yo, se pwofesè nou Amonsit. Donk, mwen santi m t ap rejwi jodi ki 12 desanm lan pou m te bay rezilta egzamen kote ke elèv mwen sa yo reyisi, yo t ap fè premye seksyon, donk kote ke yo te fin konpoze, yo pral fè dezyèm seksyon. Donk mwen felisite nou elèv yo, mwen renmen nou anpil, ke Bondye ban nou fòs e kouraj, opòtinite pou nou avanse. Waw, Chrisno gen yon souri sou vizaj li, m santi m kontan. Enben pitit fi m nan, men li. Sa se pitit fi m, se elèv orijinal mwen, bagay nòmal. Jonathan, e pitit gason mwen, Jocasta, se pitit fi m osi, elèv prefere mwen. Moïse, se zanmi mwen, elèv mwen, orijinal mwen, Mitchy Naida. Donk tout elèv yo, mwen renmen nou anpil. Kenbe la pa lage, donk mwen santi m kontan avèk nou.